Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere ou te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Videyo jodi a trè senp. Si w se moun ki fè videyo lage sou YouTube, Facebook ak Instagram, gade videyo sa nan tout entegralite l. Donk, ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Kisa n pote pou ou jodi a? Nan videyo jodi a nou pral pale w de cover oubyen kouvèti. Kouvèti paj videyo, poukisa li enpòtan. Gen anpil moun yo lage videyo sou YouTube, Facebook epi Instagram, yo pa fè yon kouvèti pou yo mete sou videyo sa pou anonse piblik la kisa yo pral lage kòm videyo. M twouve sa se yon gwo erè li ye paske dèfwa se tit yon videyo ki fè moun sa a Videyo sa ka bèl wi, banm gade l. Malgre dèfwa anpil moun tou itilize sa nan move sans, yo lage yon kouvèti yo nan videyo a, jis pou yo ka pouse moun al gade, men lè w kòmanse gade ou wè bagay la pa gen anyen avèk paj de couverture ki nan videyo sa. Mwen m pral montre w kòman mwen reyalize paj de couverture teknoloji an kreyòl. Poukisa li enpòtan? Depi moun nan wè kouvèti la, li konnen de ki sijè ou pral pale. M pral montre w kòman m fè pa m nan e m pral montre w tou kòman tou mwen mete l sou YouTube, kòman mwen mete l sou Facebook. Fason m fè pa m yo, mwen pran yon stil oubyen yon imaj nan videyo ke m ap fè kounye a la. Pandansetan, lè m ap fè l, w ap wè videyo sa m ap fè a la, kouvèti la prale jan w ap gade m nan la, se konsa kouvèti videyo sa prale. Se yon imaj m ap pran nan videyo sa, paske m pa gen yon moun ki pou fè foto pou mwen. Ya, m gen moun ki fè foto pou mwen. Dèfwa m konn mande swa mari m oubyen Jeremiah. Men le pli souvan e Jeremiah ki la, lè m ap fè videyo. Donk dèfwa l konn di manmi, on sèl grenn m ap fè pou ou wi. E on sèl grenn sa l fin fè pou mwen an, gen dwa m pa renmen l, ok? Donk lè konsa, m jis pran yon imaj nan videyo sa ke m pral montre w pita kòman ou ka fè sa. Si w itilize Final Cut, ou ka fè sa. Konsa tou, si w sou yon Mac oubyen yon Windows, kòman ou kapab fè sa? Ou ka jis pran yon snapshot. Si w sou yon Mac, w ap klike sou 3 bouton sa yo an menm tan, Shift, Command avèk 5. L ap ba w yon lòt fenèt, fenèt sa w ap klike sou Capture. Kounye a la, w ap wè imaj ke m sot pran an. Si w sou yon Windows, w ap klike sou Control Alt Print Screen. E si m pa vle pran yon snapshot, si m pandan mwen nan Final Cut la, mwen wè yon stil imaj nan videyo a ke m renmen, donk mwen tou pran l, m di, a, sa ka fè yon bèl kouvèti. Oubyen tou, anpil fwa ou konn al gade sou Instagram mwen, ou wè de pawòl kote ke ki rekonfòte w, se nan videyo m konn ap travay epi m wè frame sa a, li bèl, epi mwen pran frame sa a. Oubyen tou yo rele yo thumbnail an anglè. E jan w ap gade sou YouTube kounye a la a, w ap wè tout videyo YouTube mwen gen yon paj de couverture ladan l. Konsa, lè yon moun vin sou teknoloji an kreyòl, l ap gentan di, ah, yes, sa se videyo sa a mwen t ap chèche. Moun nan pa pèdi tan. Gen anpil aplikasyon an liy, ou pa bezwen gen Photoshop. Mwen m gen Photoshop, men sa pa vle di ou oblije gen Photoshop. Gen yon aplikasyon ki rele Canva. Online yo ye, se pa bagay ou oblije enstale sou machin ou. Ou ka al sou Pixlr, ou fè l sou Pixlr, jan w ap gade la. Tout sa yo se website ou ka ale pou fè pwòp kouvèti pa w pou mete sou YouTube. Pa annik lage videyo a konsa. Ban m montre w kòman ou kapab fè sa. Ann al gade. Avan menm ke m pase pou m al montre w kòman pou fè sa, youn nan bagay pou konnen se ke si w ap pran metòd pou fè videyo, dèfwa m konn annik pran kamera epi mwen mete l sou anrejistreman epi m ap fè pòz mwen bezwen yo, m fè pòz mwen bezwen yo. Youn nan bagay pou konnen lè w ap fè sa yo, frame sa yo, toujou asire w ke ou shutter speed ou double de frame w ap shoot la. Nou gen pou n fè yon videyo sou frame rate, apre sa w a konprann sa m ap di w la, paske genyen swa kounye a m ap anrejistre sou 24 frame par seconde. Donk mwen oblije gen shutter speed mwen a 1 sou 50. Donk si m t ap shoot a 60 frame par seconde, ke m pa t ap janm shoot yon. stuck konsa ak 60 frame par seconde, paske m pa pral slow li, donk m pa t ap janm shoot a 60 frame par seconde. Men si m t ap shoot a 60 frame par seconde, ou mèt konnen shutter speed mwen t ap double, li t ap vin 1 sou 120. Donk toujou, si w vle yon still imaj, ou pral pran yon still imaj, toujou make sure ke shutter speed ou doub de frame rate ou. Ok, m p ap pale twòp, ann al gade kòman pou fè sa. M pral montre w kòman ou ka fè sa sou Final Cut. Premye bagay w ap fè, w ap ouvri Final Cut epi w prale nan fichye oubyen file, epi w ap ale nan share, epi w ap prale nan add destination. Paske ou vle ajoute kote pou foto a ye a. Epi w ap pran save current frame, epi w ap mete l nan kote direksyon destinasyon yo ye a. Lè w fini, w ap fème file, w ap fème paj la. Apre sa, w ap wè kounye a la, mwen prale, m pral chwazi frame ke mwen menm pèsonèlman mwen vle a. Paske sa se yon videyo mwen anrejistre apre mwen fin fè videyo sa, mwen anrejistre l pou m kapab jis pran frame ke m bezwen an. Donk mwen gen plizyè pòz ke m ap fè kounye a la pou m ka jwenn frame nan. Pandan m ap chèche frame ke m bezwen, mwen tonbe sou frame sa ke m vle. Kounye a la sa m pral fè, m prale kounye a la nan fichye epi m prale sou share, epi m ale sou save current frame, epi kounye a mwen klike ok, li pral mande m destinasyon. Mwen ba li yon non avan, konsa lè m ap chèche l sou òdinatè a pou m ka jwenn li. Lè m fini kounye a, m al di l destinasyon, mwen vle sovgade l nan fichye. Apre sa, m klike save. Lè w fini kounye a la, mwen prale al montre w foto sa kounye a pou w kapab wè frame ke mwen sot sovgade a kounye a. Men li devan w lan la. Kounye a nou fini a frame sa, nou fèmen l, nou pral ouvri l sou Photoshop. Youn nan bagay ke w dwe konnen, lè w pral ouvri l sou Photoshop, gen de fason ou ka fè sa. Premye fason an se klike sou foto a dirèkteman epi klike, klik dwa sou foto a dirèkteman, apre sa, ouvri l nan Photoshop. M pa tèlman renmen fason sa paske li pa tou ban m tay ke m bezwen an, paske tay yon thumbnail pou YouTube se 1280 piksèl pa 720 piksèl. Kounye a se sa k fè m pral kreye yon lòt canvas pou m ka fè sa m ap fè a. Donk m ale nan new epi mwen tou gen custom nan la ki se ou gen 1080p, apre sa mwen gen 1280 pa 720 piksèl. Mwen pral chwazi l, oubyen tou ka al adwat la tou mete tay ke w vle a si w pa ta ko genyen l. Epi m klike create oubyen kreye. Kounye a la, mwen pral drage foto sa, mwen pral pran foto sa kote li ye a pou m mete l sou Photoshop. Oubyen gen yon lòt fason ou ka fè l nan fichye epi w di place link. Ok, ann kontinye. M fin plase foto sa, w ap wè foto a nòmal nan tay li. Kounye a la, m pral fè kèk ti aranjman nan foto sa, mete ti koulè, tou sa. E m pral mete kèk ti koulè nan foto sa. Donk, m pral yon ti jan vit. M pa oblije montre w tout pwosès sa yo. Si w vle wè pwosès sa yo, paske m pa tèlman Photoshop, m pa tèlman yon ekspè, mwen degaje m nan Photoshop, men m pa yon ekspè nan Photoshop. Donk, m pral ale yon ti jan vit. Si w wè n ale vit, se sèl mizik k ap pase. Pa enkyete w, n ap fin montre w pwosès la, epi kòman ou ka fè sa pou videyo sa pa twò long. Ok, ann kontinye gade. Ok, kounye a thumbnail nou fin prè, nou sovgade tout bagay. M pral montre w kote fichye nou sot kreye a. Vwala, nou sot kreye thumbnail la. Kounye a nou pral montre w kòman pou w mete li sou YouTube. Ou prale sou youtube.com. M pa kwè m ke m oblije di w kote pou w ale. Lè w rive sou YouTube, ou prale sou upload fichier. Se kòmsi m ap mete yon videyo epi mwen upload li. Kounye a la, m pral chwazi kote videyo m nan ye, epi m pran yon videyo ki 10 segond pou l ka pi rapid, pou l ka telechaje pi rapid. Lè w fin seleksyone videyo sa, kounye a la ou klike OK, kounye a videyo sa ap upload. Apre sa, ou prale pa anba, w ap wè kote l make upload thumbnail. Se la ou pral mete thumbnail ou sot kreye a. Se sa k fè l enpòtan pou konnen kote thumbnail ou te sovgade. Epi ou klike open oubyen ouvri, sa pral depan de jan òdinatè w ye. Lè w fini, kounye a w ap ka wè thumbnail mwen ki menm lajè. Donk m pa gen bòdi, m pa gen anyen. W ap wè thumbnail mwen byen pwòp e si yon moun parèt, l ap gentan wè kisa ke mwen menm mwen vle di nan thumbnail sa. Donk depi l annik parèt sou videyo a, l ap gentan wè kisa videyo sa pral pale. Epi w klike next oubyen suivant, suivant, epi w klike. Kòm se yon bagay mwen p ap pibliye kounye a, m pral mete li prive. Apre sa, m pral montre w ki rezilta l ap bay. Donk, kounye a la, w ap wè tout videyo teknoloji an kreyòl yo la, e w ap wè depi w parèt nan videyo nou yo, w ap wè de kisa videyo sa li menm li pral pale jan w wè l la la. Jan w ap gade la, se rezilta final la. Kounye a, nou pral montre w kòman ou kapab fè sa sou Facebook. M prale nan paj teknoloji an kreyòl la, epi mwen prale sou Creator Studio. Ok, ou prale sou Creator Studio. Lè w fin rive sou Creator Studio, kounye a la, l ap ba w yon lòt paj. Nan paj sa a, ou pral klike Upload Video. Konsa pou kapab chanje thumbnail ou. Lè w rive, ou pral chwazi kote videyo sa ye a, menm pwosès nou te fè avan an, n ap chwazi menm videyo a, paske li kout tou, epi w klike Open. Lè w klike Open, fò w ba l yon tit, ou fin ba l yon tit, apre sa, ou ba l yon deskripsyon, pral depann de ou menm. Apre sa, ou wè li menm otomatikman li ban m yon thumbnail. Menm jan ak YouTube, si w pa mete youn, l ap ba w youn. E sa k fè li enpòtan. Donk, kounye a, ou prale nan Add image, ou pral chache imaj ou a oubyen ajoute imaj. Kounye a, m pral chwazi thumbnail ke m sot fè talè a la. W ap wè, kounye a, li ranplase tout lòt imaj ke Facebook li menm te sijere m avan. Kounye a, lè m fini, ou klike sou Done oubyen w fini. Apre, kounye a la, m pral montre w kote videyo sa li menm li parèt. Ok, kounye a, jan w ap gade a la, w ap wè videyo m gon kouvèti nòmal, li pa gen yon kouvèti ke Facebook li menm par hasard chwazi pou mwen, jan w ap gade la. M espere ke videyo sa li menm li te ede w jodi a. Mèsi paske w te gade videyo jodi a avèk nou. Nou espere ke w aprann, w ap mete an pratik e n ap travay pi byen tou. Nou paske se objektif nou sa, se rèv nou sa, se pou sa nou la. Si w gen kesyon pou nou, pa ezite ekri nou sou teknolojiankreyòl@gmail.com oubyen tou ou ka ekri nou sou Instagram, Facebook, e ou ka jis kòmante anba videyo sa de ki videyo ou ta renmen swivan. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi ke nou lage yon videyo. Nou kase randevou pou yon lòt samdi. Babay.